Oh. M lave tout rad timoun yo, lave tout rad, menm sèvyèt sa yo la, pa lave rad mwen, menm dra m kouvri. Sa vle di, mwen m pa menm nan kay la mwen. M lave tout bagay lòt timoun yo. Hein, mwen m pa moun? Cheri, ey, Chèl. Defen manman m wi, e konsa lè defen manman m bezwen tankou pou nou fè yon bagay. Lè li pase sou nou konsa jan w wè m montre w la la, li gen li pran li voye l. Li di kòman ou p ap fè tèl bagay, ou p ap fè tèl bagay, ou p ap al lave veso yo, men rad sa yo la ou kite yo la ou p ap al lave yo. Kòman sòt de bagay konsa l renmen fè nou. Plis pou m esplike w kòman l te konn sèvi avè nou. Sa vle di sa defen manman w te konn fè w e sa w ta renmen fè m la? Non, m ap esplike w, jis pou m esplike w, m vin avèk rad yo pou m fè yon egzanp li ye. Se sa m di w la? Non, li ou anvi fè m paske w pran tout rad yo ou voye yo sou mwen, m tèlman sezi. Ah cheri, eskize m, yon montaj li ye. Jan l konn fè, m ap montre w. Men ou te ka esplike m li yon lòt fason. Ou pran. M jis vin ak rad yo pou m montre w. M pa vle w fache non. Konsa ou pran. Non, e pa fache. E pa fache, jan ou vin avèk rad yo sou mwen la w fè m sezi. Ou te ka esplike m sa w ap esplike m nan yon lòt fason, e pa konsa pou ta esplike m. Nou pran rad yo bi ou lage nan tèt mwen. Jan m frape w avè yo? Wi, ou frape yo nan tèt mwen. Non, e pa sa m gen kòm ide. Jis m ap esplike w kòman lè defen manman m fache, li mete l nan tout bagay la ban nou pou nou fè travay la. Ou si? Wi. Ou konn jan m renmen w cheri. Ou si e pa rad yo te vle frape nan figi m? Non, esplike m ap esplike w. Bagay pase m t ap esplike w. Ebyen ok. Pa gen pwoblèm. Ou bèl wi cheri. Ok. Pa gen pwoblèm.